Sak pase tout moun, non m se Dorem bro, jodi a nou pral pale de po. Yo, vizaj ou se paspò w, m di l tout tan, fòk ou pran swen vizaj ou. M pral fè videyo sou kòman pou ka retire bouton sou po w. Kidonk, nou pral pale de tout bagay sa yo. M ap still kontinye fè videyo sou grooming, kòman pou ka pran swen kò w. M pral ba w 9 teknik kòman pou ka gon bèl po. Antouka, m pap aprann nou anyen. Tout nèg ta renmen gon bèl po, poukisa menm? 1, moun ap wè w atiran. W ap fè zanmi fasil, fanm ap atire avèk sa fasil. Epi tou menn, moun y ap wè w tankou yon nèg ki pran swen kò l. Ki nèg ki pa ta renmen moun wè yo tankou yon moun ki atiran? Yo, m pral ba w 9 teknik pou ka gon bèl po. Vizaj ou e paspò w, fò w pran swen l. Ou pa ka di w se yon gason epi tou vizaj ou, m pa konnen, ou pa pran swen l, gon bann kal blablabla. Non, m la pou sa, ok? M la pou sa, m pral fè figi w bèl. Antouka menn, premye bagay pou konnen, pou fè figi w bèl, se evite strès. Kòman w pral evite strès? Ou pral di konsa, oh non, w ap toujou strese, ou an Ayiti, whatever peyi w ye a. Kòman pou w ka evite strès? Kounye a, nou sòti nan grooming, nou pral antre nan spiritualite. Meditasyon menn. W ap onèt a tèt ou. Kisa ki fè ou strese, epi tou kisa w ka fè pou w ka avanse nan vi w, pou w ka fè w destrese. 1, ou konn pwoblèm nan ki fè w strese, e tout pwoblèm gen solisyon, so w ap jere sa. Senp, efikas. Dezyèm bagay pou w ka gen yon bèl po, se lave figi w 2 fwa pa jou. M di sa tout tan. Byen lave figi w nan maten, epi tou lè w pral dòmi, lave figi w menn. Vrèman enpòtan. Epi tou pa bliye, itilize yon krèm idratant. Anpil nan nou ap di a ki krèm idratant pou yo sèvi. Mwen menm nan m ap mete yonn pou ou nan ekran an. But, a sa m sèvi mwen menm, se yon krèm idratant ki fèt avèk lalwa. Sa vrèman bon. Kidonk frè m, nan maten ou fin benyen, byen lave vizaj ou, pase krèm idratant ou. 20 minit avan dòmi oubyen 30 minit, pran swen vizaj ou. Fòk ou gon woutin pou vizaj ou, pou kò ou. Epi tou, 2 fwa pa jou, mete krèm idratant, se sa nèt. Twazyèm bagay menn se bwè dlo. Ban m di w, kò a, m kwè li gen 80 pousan dlo ladan l, si m pa twonpe m. Otomatikman ou pa bwè dlo, kò w sèch, cheve w, w ap wè cheve w like frize frize, po w ap dekale. Kidonk menn, dlo vrèman enpòtan, e pa sèlman pou po, pou kò an jeneral. Kidonk menn, bwè dlo, bwè 2 a 3 lit dlo pa jou. Mwen pèsonèlman, m bwè yon ti galon dlo, m pa konn konbyen lit li ye, but m bwè dlo. Vrèman enpòtan, bwè dlo menn. Otomatikman ou bwè dlo, sa sèlman menn. Ou lave figi w 2 fwa pa jou, epi tou ou bwè dlo. M garanti w, w ap wè yon lòt chanjman, paske po w ap vin klere menn, byen mou, byen soup. So, krèm idratant lan, li ap retire sechrès, epi tou dlo a ap kenbe figi w fre. Antouka menn, pa bliye 2 a 3 lit dlo pa jou. Katriyèm bagay enpòtan pou fè pou ka gon bèl po menn, se pa manyen figi w. Ban m di w, telefòn ou, laptop ou, whatever bagay ou just touche plen mikwòb. Ou pa konn wè lè w nan lari, lè w monte yon kamyonèt, epi lè w gad ekran telefòn ou tèlman gen pousyè, men w ladan l. Figi w se yonn nan pati ki pi sansib. Otomatikman ou gon po ki pi sansib ki lòt moun yo. W ap manyen figi w, w ap plen bouton menn. Kidonk, evite tout tan, tout tan manyen figi w. Kon lòt bagay enpòtan ankò, lè w gen bouton, sispann pete yo. Ok, m konnen w pa gen pasyans lè w wè bagay la fò w pete l, men si men w sal, ou gen bakteri, ou fin pete bouton sa, bakteri rantre ladan l, l ap pi mal pou ou. Bagay sa ap kale bouton, l ap pran mwens tan pou l geri. Kidonk menn, pasyans, kite bouton yo pou kò yo, pou yo ka seche pou kò yo. Kidonk, pa manyen vizaj ou. Figi w sansib, men w plen mikwòb, lave men w, yo, fè yon jan pou pa pede touche vizaj ou. Senkyèm bagay ou sipoze konnen pou w ka gen yon bèl po menn se manje legim. Frè m, frè m, m panse la ou konn tout vitamin legim gen ladan l. Pa ezite manje fèy. Vrèman enpòtan. M p ap rete sou sa paske next bagay la se dòmi. Si w ap dòmi 5 è pa jou, w ap leve a midi, etc. Kòman po w pral fè bèl? Whatever jan w te ye, ou te mèt bèl gason, bèl fanm, depi w mal dòmi, moun ap wè w pa atiran. Konn wè yon moun, otomatikman, li byen dòmi, l ap byen fè l, l ap byen manje legim li, w ap wè sa menn, w ap wè figi moun nan chanje, w ap wè yon diferans. Men, depi yon moun pa dòmi, w ap gentan wè sa, w ap wè figi moun nan parèt fatigan, moun sa pa atiran menm, w ap wè je l piti, gen bagay nwa anba je l. Wo, w ap santi s on moun k ap malmennen menn. Dòmi vrèman enpòtan. Maksimòm 8 è de tan pa jou. Enpòtan, lè w dòmi menn, li rejenere tout po mòt ki nan vizaj ou. Yo, vrèman enpòtan. Dòmi pa sèlman la pou po, men pou mantal ou tou. Pou sèvo ou ka byen mache. Depi sa pa byen mache, ou pa byen dòmi, po w blaze. Whatever sa w t ap fè. Menm si w t ap pase krèm idratant, ou bwè dlo, depi w pa byen dòmi, figi w ap toujou blaze. Kidonk, man, dòmi maksimòm 8 è de tan, minimòm 6 è de tan. Setyèm bagay enpòtan pou w ka fè, pou w ka gen yon bèl po, sa se yon lòt nivo. Se eksfolye figi w. Kisa eksfolye a ye? Se, ou konnen, ou just pase cleanser nan figi w, epi tou pase krèm idratant. Ban m di w, gen anpil bagay ki rete nan vizaj ou, anpil mikwòb, still gen anpil bagay. But, sa eksfolyan an fè, se vin retire tout salte nèt. Tout tenten, tout bakteri, tout salte, tout po mòt ki nan vizaj ou. Se tankou la, li retire tout po mòt yo, epi tou, apre, pou vizaj ou rejenere. Eksfolye po w maksimòm 2 fwa pa semèn. Kidonk man, otomatikman ou eksfolye po w, w ap retire tout bakteri jan m te di l, w ap retire tout po mòt ki te sou vizaj ou, epi tou pou vizaj ou rejenere. Lè l rejenere frè m, po a vin pi bèl man, pi soup, eksetera. Bagay enpòtan, m te sipoze di sa depi nan kòmansman videyo a, se chanje sak zòrye. Lè w dòmi, figi w te gentan gen bakteri, mete l sou zòrye sa ou fè tout tan sa. Epi tou pa janm chanje l, m garanti w figi w ap toujou gen bouton. Antouka men swiv 8 konsèy sa yo, w ap di m sa k tonbe. Se Dodore, m nan pran yon lòt jou pou yon lòt videyo. Bye bye.